bonswa mezanmi, kòman nou ye, kòman nou ye? Nou deja konnen non an se Defils Gademo, aktè Coopération des Jeunes. E jodi a mwen vini avèk bout videyo sa, se yon fason pou m kapab pale enpe avèk nou konsènan fèt 2 me a menm. E kisa ki fèt 2 me a menm? Bon, anpil moun pretann se nan jou sa yo mete l apa pou yo onore manman yo, pou yo admire manman yo, bay manman yo valè ke l merite. Mwen menm mwen di se pa sa ditou. Se pa sa l ta sipoze ye, se pa nan yon jou konsa pou w ta kapab admire manman w pou sa manman w reprezante pou ou, pou sa manman w fè pou ou. Manman w pote w 9 mwa, li ba w 18 mwa tete, pou se yon jou pou w rezève pou onore manman w. Mwen ale pi lwen ke jou sa mwen menm. Mwen wè nou ta sipoze onore manman nou chak jou ke nou egziste. Se pa yon jou konsa pou w ta dakò onore manman nou, pou w di w pral achte flè pou pot pou manman w. E san rann kont gen moun nan jou sa ki chwazi jou sa pou joure manman w, pou bat manman w a bouch ou, pou di manman w de seri de pwopo malsen ki pa bon ditou, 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 ditou. E pa bliye, w ap wè genyen moun tou ki tèlman pa respekte manman yo, ke se nan jou sa pou y al bat manman. O zanmi m, zanmi m. Sa gen, sa gen? Kote w pral ak gwosè wòch sa a kenbe nan men w la? Non men, Ti Mari menn. Ti Mari, sa Ti Mari ye pou ou? Fanm yo, swadizan yo di ki manman m nan menn. Manzè derespekte m li fè yon bagay anlè a pral a wòch mwen la pou m al kalonnen l avèk wòch a m nan wi. Ou wè fè vit di sa w ap di m nan rapid vit la pou m ka al ba l. Zanmi m, vini m pale w, desann wòch sa, desann wòch sa. Non, non. Non, m ap pale avè w, m ap pale avè w. Ou ka fè yon ti tande m. Kanpe la. Dayè, ou se yon jèn. Apa w pran wòch yo nan men m? Ou mèt kanpe la, kanpe la, avanse. Ou se yon jèn menm jan avè m. Gade. Jodi a. Ti Mari twò frekan. Jodi a se 29 me li ye. Dizon, 29 me, se yon jou kote yo mete apa, yo di pou yo onore tout manman. Bon, mwen menm, mwen pa konsidere jou sa pou m onore tout manman, men mwen di toutan, toutotan ke m ap viv, mwen sipoze onore manman m. Se pa yon jou ki se 29 me pou m chwazi m ap onore manman m. Men manman m sipoze onore a chak enstan, a chak moman m sipoze onore manman m. Gade, ou a wòch sa nan men w ou pral, ou di w pral aji avèk manmi w. Pa bliye se manmi w li ye, li fò w. Li pote w 9 mwa, li ba w 18 mwa tete. Si w wè jounen jodi a ou kapab gwosè sa, se paske manman w te dakò fè w. Pa bliye, wè manman w, lè manman w te ansent ou, pa bliye, vwazinaj, vwazen joure l visye. Pa bliye, gen moun lè yo ansent, e sa lide yo di yo manje, yo manje. Sa ka rive manman w te lakay li, li chita, l pran sant yon poul ap bouyi ka vwazin nan. Fò l oblije ale ka vwazin nan pou l al dèyè poul sa pou l manje. Pa bliye vwazen an kapab reyaji mal avè l. Men ou menm jounen jodi a, se onore pou ta onore manman w. Angiz pou w al joure manman w, pou w al kraze l anba wòch, se pa sa ditou. E konsèy m ap pote pou ou, se pa yon sèl jou pou onore manman w. Men ou sipoze onore manman w chak jou ke l egziste. Itilize jou l te fèt yo, jou l te fèt, jou l te marye ansanm avèk papa w pou w kapab onore manman w. Se meyè fason pou w kapab onore manman w. M ap di w, kenbe la frè m, antre lakay ou, al karese manman w. E se yon jou de konsyantizasyon li ye pou w ta pran konsyans, pou w kapab di manman, pou w kapab pale a manman w, pou w di manman, m konsyan ke an premye tan m te konn aji mal ansanm avè w, men m vle reviv mwen ansanm avè w antanke pitit. Se ale konsilye ansanm a manman w ogiz pou w al kraze l anba w. Dakò patnè? Mèsi anpil patnè. Dakò, men se ou a se ou. Alò, nou se Coopération des Jeunes, nou jis fè ti videyo sa a pou n fè nou santi ki enpòtans ke manman nou genyen nan lavi nou. Alò manman yo, pokipe pitit ki ap fè nou pase mizè, se lè sa ki ap pwofite okazyon an pou yo vin achte figi nou avèk lajan, e rete fò e fèm, e manman nou se tout pou nou, san nou lavi pa gen sans, e nou fè videyo sa, nou renmen nou anpil, one love. An rezime. Bonne fête tous les mamans dans le monde entier. An rezime, m ap di w, lanmou ou gen pou manman w, li vo plis ke lajan ak lò. Pase pou ap bay manman w lajan ou pa gen lanmou pou li, prefere w bay manman w lanmou an premye lye ke ou pa ba l lajan. Dakò zanmi m? Gen lanmou pou manman w tande. Bonne fête à tout manman.